Connected once again, and now you guys are working together. What goal do you have as a dancing duo? Where would you like to see this movement go in, like, the next, I would say, 1 or 2 years, maybe like 5 years? Okay, together, I mean, of course, mwen menm m gen rèv pa m, menm jan Claudel gen rèv pa l tou. So, but together as a group, m ta vle pou nou ta rive, kòmsi pou nou ta pa moutre lemonn kisa konpa ye. Paske vrèman, fokis nou se konpa. E nou menm, nou pa danse konpa tankou konpa that you normally see. Nou menm, nou melanje konpa nou an. Paske mwen menm, jan m te di w lan, mwen m pa yon konpa dancer. Mwen menm se yon folklore dancer mwen ye. So, lè m danse konpa mwen an, jan m move lan, se pa tankou tout lòt moun nòmal. So, vrèman, in a year to 5 years from now, m ta va di konsa ke m ta vle pou nou kapab moutre lemonn, tankou tout lòt moun, kilti ayisyèn nan. Paske gen anpil moun ki pa ase wè kilti ayisyèn nan. E gen anpil moun, tankou yo pa abitye wè bagay konsa, so vrèman yo pa atrakte de kilti ayisyèn nan. M pa konprann si w konprann sa m ap di an. Like, jan nou fè l lan, nou attract people from all over. Meaning, it's not just one, two, three, it's being yourself and adding your own taste to it. You know what I mean? Your own move, your own flavor, making it your own. So, m ta vle kòmsi pou it becomes a worldwide movement. Okay. So pretty much, because the reason why I ask you that, because my follow-up question would be like, would you guys be, I know because Claudel said that his dance studio is predominantly to teach people how to dance konpa, but as I'm sorry, all the Haitian music like konpa, zouk, zumba. Yeah. It's, you know, all type, but it just we focus on konpa, Haitian zouk, troubadou, bolero. Bolero. Yeah, pretty much like what Ballroom Haitian our dance. Culture. Yeah, that's what I'm saying. That was gonna, my follow-up would be that, and since in the dance world, as a couple, ballroom dancing is really where, you know, where I feel like you guys would be, even though you, it seems like you guys want to create a genre for the ballroom world where, you know, they have like, hold on, rumba or salsa, waltz and everything. It's their do couple dances and they compete worldwide and they win thousands and perhaps millions of dollars. And I know you guys, I don't know if you guys watch Dancing with the Stars or something like that. So is it, I would say what you guys are working on is you guys want, are you guys working on creating your own genre with or konpa and zouk so you can see it go there perhaps? I don't know if you understand the question. Yes, I completely understand what you're saying, but our goal ultimately is to show the world konpa. But at the same time, like you said, you know, we do wanna make it, nou vle rive plis ke just konpa. Paske nou pa ta vle pou moun just gade nou, sa se konpa dancers. Nou, mwen menm m pa vle, m pa renmen lè moun just mete m nan sèl kategori. Se konsa m ye, m pa vle moun label mwen nan sèl kategori. M ta renmen pou moun nan ka di konsa, ou konnen, moun sa yo se konpa yo danse, men gen de step yo fè, m te kapab byen use yo nan yon merengue, nan yon salsa, nan yon bagay konsa. Sa vle di, li ban nou plis opòtinite tou as a couple to do more than just konpa. Paske gen de event ou pral ale ladan, yo pa vle just konpa. So yo kapab vle yon lòt bagay. So we want to be more like, how can we say, versatile. Is it because what we can see is that the world as we know it is becoming smaller because we have, there's things intermingle, when kòmsi tout kilti ap melanje, m panse li kab enpòtan paske sa montre, paske nou tout moun ap vin rankontre konsa, dans ce cas, si w mete konpa ou melanje avèk tout bagay, vle di tout moun kab rejwenn yo nan menm ide sa. Nou vle fè sa, men at the same time, nou vle fè l avèk yon pil prekosyon, paske nou pa ta vle pou Ayisyen bliye kisa ki vrèman konpa, paske this is very important. Because this is why when I post my videos online, I try to put a nice little caption to remind people, this is not the konpa you're used to seeing. This is my way of dancing konpa. You know, to kind of give people. pou ka explain myself, 'cause m pa ta vle pou moun di, oh, se konsa konpa ye, paske m vle pou moun yo konnen idantite nou, our true identity, 'cause m pa ta vle pou yo just gade mwen menm k ap fè bagay pa m, ki melanje tout bagay ansanm, pou yo ta di, oh, that's konpa, and I really like it, and then pou yo ale nan yon konpa dance class epi yo pa moutre yo sa, li ta vrèman, li pa ta fè m kontan. So se sa k fè, lè m mete l, m mete l on jan pou moun kapab konprann. So sa se konpa, jan m danse konpa pa m nan, m melanje l, I make it friendly. Should I say it that way? M fè l friendly pou tout moun kapab apresye l. Men gen de lè tou, lè nou danse konpa, we stick to konpa. I'm talking about basic konpa. 'Cause gen basic konpa, gen konpa new generation konpa, gen konpa atistik, gen pil konpa. So, e sa k fè, like I said, lè nou mete video pa nou, I mean, we try to be specific as to what it's really about. Because nou pa ta vle pou moun yo bliye idantite pa yo. 'Cause konpa se on vrèman bagay enpòtan e Wè, bon, m ba Claudel chans pa l pou l reponn menm kesyon, paske trè enpòtan, paske de talè m wè misye anvi pale. Nou ba misye chans la pou l reponn kesyon sa. Wi, non, se sa, se sa. E Tcheka Joe di anpil bagay ki enteresan. E mwen menm tou, petèt, m pa sèlman yon konpa dancer, e mwen se yon moun ki danse prèske tout stil de dans, men mwen focus nan ballroom dance. The reason why is because mwen wè nan ballroom dance Haitian community a, l on ti jan very low. Pou konpa gen plis ke 50 an avèk egzistans, pou l rete nan yon sèl ti bwat katon ki pa janm evolye, pandan se tan kizomba ki fenk, m te ka di pa fenk sòti, men ki yon ballroom dance tou, ki pran tout anplè sa yo. But sa m vle ajoute pa sa Tcheka Joe di a, e dans se dans, mizik se mizik. M ta vle yon moun, anfèt, tout moun yo, m gen chans pou m la, m byen kontan m gen chans pou m la pou m ka esplike moun yo. Mizik se mizik ke l ye. Pa an kesyon de, m konprann ke nan chak mizik gen beat pa yo, gen ritm pa yo, men mizik se mizik li ye. Toutotan ke ou se yon dansè, ou ka mete nenpòt step ou vle nan yon mizik, as long that ou pa ale over, ou pa ale, ou pa before, ou pa after. As long that you follow the beat, you can do whatever you want. But now, the difference is between the old generation and the young generation. Old generation yo nan sistèm ayisyen an, gon sistèm esklavajis kote ke paran ansyen yo, yo pa t janm vle moun yo pou yo te move anpil. Rezon, jiskaprezan nan kominote ayisyèn nan, lè yon timoun gouye, ou se yon pèvès. Sètadi ke dan le tan lontan, paran ayisyen yo pa t janm ka gouye, pa t janm ka bouje kò yo paske yo te pè paran yo, paske nou te toujou nan yon sistèm esklavajis kote ke nou toujou sere kò nou. E si w ale byen nan yon bal ansyen, w ap wè moun yo sèlman ret nan yon ti kawo, y ap fè 1, 2, 1, 2, 1, 2, vire youn ak lòt, jiskaske mizik la fè 14 minit, yo rete yon ti kawo, ti kawo, fè yon ti turn, fè yon ti turn. Ok, se sa yo ye. Men, n'oublie pas que mizik e dans se yon bagay atistik ke l ye. Dans lan se yon dans m te ka di w ki atistik e mizik gen plizyè varyete ladan l. Sa m vle fè moun yo konprann jodi a, Mister Bobby e Will and then Amanda, se ke non sèlman dans se yon bagay ki atistik ke l ye, men nan konpa menm, konpa mizik la li menm fanmi m, se yon mizik ki gen plizyè varyete ladan l. Konpa se sèl mizik o mond ki elastik. Konprann sa m di a byen. Konpa se sèl mizik o mond ki elastik kote ke ou ka antre diferan tip de kategori ladan l. Nan konpa ou ka jwe, ou ka fè salsa si w vle. Nan konpa ou ka antre bolero si w vle. Nan konpa ou ka antre merengue ladan l si w vle. Nan konpa ou ka mete tango ladan l si w vle. Paske konpa li elastik. E si w gade byen, ou pa ka jwe, ou pa ka danse konpa avèk salsa mizik. Ou pa ka danse konpa avèk tango mizik. Ou pa ka danse konpa avèk, m te ka di w, lòt mizik yo. Men avèk konpa, ou ka danse tout stil de dans ke w vle. Rezon pou lakèl se paske akoz de varyete ki gen anndan konpa. E dèfwa, nou ka ap danse avèk Tchikadjou, ou wè n danse konpa, ou wè n fè yon ti step salsa ladan l. Ou wè n fè yon ti lòt step ladan l. E diferans ki genyen se paske nou menm, nou vle montre popilasyon an kote ke yo pa ka fèmen pou yo danse paske dans se yon bagay ki mande w pou ouvè le kò, pou enjoy it, pou express yourself. Ok. Ou wè sa m di w la? Ok. Yon moman avan ke ou kontinye, pèmèt mwen. E, istorikman, lè konpa, e, bon, daprè rechèch pa m, lè konpa kòmanse, konpa te konn danse jan w di an vre nan, se te yon, konpa te swiv yon, tankou dans tango, ki te 1, 2, 1, 2. Yo te menm rele l kare menm, tankou nan sans dans la, se yon dans kare, se sa l te ye lontan. Sa vle di anpil granmoun ayisyen yo, tankou patriyòt nou yo, yo leve nan sistèm sa, kote fè 1, 2, 1, 2 kare. Jan ke ou menm avèk Chica Joe t ap eseye fè a, donk nou vin evolisyone konpa, nan sans ke konpa soti nan ti bwat kote li ye an, donk nou melanje, nou fè de melanj de dans, tout sa. Men èske